Hey zanmi m, mwen pote yon videyo pou ou ki vrèman enteresan, kòman pou kapab resevwa tout konvèsasyon mennaj ou genyen sou WhatsApp. Tout mesaj mennaj ou gen sou WhatsApp, avèk teknik sa mwen pral montre ou kòman pou kapab resevwa yo sou telefòn ou an. Premye sa w ap fè, w ap pran telefòn mennaj ou a, w prale sou WhatsApp li a. Lè w rive sou WhatsApp la, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo. W ap klike sou paramèt. W ap klike sou diskisyon. W ap desann anba la, w ap wè yon kote ki make sauvegarde discussion, w ap klike sou li. Epi anlè a la, w ap klike sou sauvegarder. La tout mesaj yo ap anrejistre. Epi lè fini, ou prale anba la kote ki make Sauvegarder dans Google Drive, w ap klike sou li. N ap klike kote ki make tous les jours, sa vle di se chak jou. Chak jou Bondye mete tout mesaj mennaj ou voye ale, tout mesaj yo voye bay mennaj ou, w ap jwenn tout sou telefòn nan. N ap kwoche l. N ap fè anile. La w ap wè anba la kote ki make kont Google. Ou prale la zanmi m pou kapab mete kont Google ou a. Ou pa pral mete sa ke mennaj ou gen sou telefòn li an non, w ap mete kont Google ke ou genyen an. Kòm mwen te gentan mete pa m nan deja, m ap sèlman tounen. Epi w ap gade anba la kote ki make sauvegarder en utilisant les données cellulaires, w ap klike sou li. Ok zanmi m, n ap tounen la, nou fini. Tout mesaj ke mennaj ou resevwa sou telefòn li an, tout pral jwenn ou. Tout ap anrejistre sou kont Gmail ou a. Tout mesaj yo WhatsApp ap transfere yo sou kont Gmail ou a. Mwen espere ke ou te vrèman enjoy videyo a. Si w potko abòne, abòne avèk chanèl Rovenson 509 la. Chak jou n ap pote yon videyo pou ou ki vrèman enteresan. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.